Sòti 23 pou rive 25 jiyè 2016, Yonn di lòt, pase pran m ap pase chèche w, destinasyon Chadonyè, nan kad senkyèm edisyon kokennchenn festival rezen nan okazyon fèt Sentàn. Ap genyen match foutbòl pou lapè, konferans deba, pwojeksyon fim, teyat, dans tradisyonèl, twoubadou, fwa ak ekspozisyon foto sou pwodiksyon rezen nan Chadonyè. O! Apa w sezi, sa poko janm anyen. Kout tanbou bann a pye pral melanje ak kout bakèt bann rara nan yon kandyanwou moun sivilize. Jou k ap 25 lan menm, mwen menm, ou menm, li menm, nou tout pral layite kò n nan yon gwo piknik ak twoubadou sou plaj Labeyi nan yon anbyans ki pa gen parèy, nan yon paradi kache nan kòt sid la kote genyen pi bèl dlo dous nan zòn sila. Nan okazyon fèt Sentàn ki se sen patwon Chadonyè, vin fè touris lokal kote ki chaje rezen, anpil pyebwa, anpil bèl plaj ak anpil fwi ki sòti nan lanmè. Pou ane sa a, Fondation pour le Développement des Chardonnières k ap fete dizyèm anivèsè l de konsè avèk le Vieux Chado ap di w yon kadonezyen, yon pye rezen. Senkyèm edisyon Festival Rezen nan Chadonyè rann posib gras ak Fokal ak Mèri nan Chadonyè. Soti 23 pou rive 25 jiyè 2016 nan Chadonyè. Vin pran plezi w, hey! Sa ka la ka wè l! Ayiti se la plezi a ye.